Biw, biw. Medam e mesye, nou pati pou yon nouvèl videyo kote ke nou vin pataje ansanm avè w boul fèt sen k ap fete pou 14 mas 2026 lan la. Ebyen, ou menm ki tonbe sou chanèl lan pou la premyè fwa, nou envite w abòne ansanm avè l, paske sou chanèl lan sila, nou toujou pote boul fèt sen di jou pou kapab ede w al kraze bòlèt, frape djapòt. Pa ezite bay videyo a yon like, abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo a bay de twa zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa de twa nan lavi w. Ou menm ki abitye genyen ansanm avèk nou, pa ezite bay videyo a yon like, paske ou gentan konnen se bagay serye, se bagay nòmal nou fè sou chanèl sila. Ebyen, pou 14 mas 2026 lan la, nou vin fè yon lòt bagay espesyal, menm jan nou abitye konn fè la deja. Nou vin pote pou ou boul fèt sen di jou pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w ansanm avèk chanèl prefere w lan ki se Boul Peyanm. Ebyen, pou 14 mas 2026 lan la, nou vin pataje ansanm avè w boul fèt Sen Lwiz de Marilak. Medam e mesye, Sen Lwiz de Marilak ki se yon fanm ki te dedye lavi l pou ede pòv, malad ak moun ki nan bezwen. Avèk anpil lafwa ak konpasyon, li te travay ansanm avèk lòt moun pou kreye yon gwo mouvman de charite ki te ede anpil moun. Sen Lwiz de Marilak reprezante lanmou, sèvis ak jenewozite. Li raple nou ke lè yon moun gen kè pou ede lòt moun, li ka pote limyè ak espwa nan lavi anpil moun. Ebyen, se nan optik sa a menm nou vin pataje ansanm avè w boul fèt Sen de Marilak pou kapab ede w kraze bòlèt, frape djapòt nan non Sen Marilak. Ebyen, premye boul lan Sen Marilak vin pataje ansanm avèk nou se 15. 15 an ki se yon boul chanjman ak pwogrè. Li se yon boul pwoteksyon ak disiplin. Li senbolize yon nouvo etap ki ka louvri pòt pou ou byen bonè. Ebyen, li senbolize yon nouvo etap tou k ap pote opòtinite, k ap pote e chans nan lavi w. N ap pase dirèkteman ansanm avèk yon dezyèm boul, kraze bòlèt an frape djapòt, Sen Lwiz de Marilak vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen, dezyèm boul lan se 34. 34 an ki se boul entèlijans ak estrateji, li reprezante moun nan ki konn kalkile mouvman yo pou yo jwenn bon rezilta. Ebyen, li senbolize mouvman yo pou kapab jwenn bon rezilta. Twazyèm boul lan kraze bòlèt an frape djapòt an Sen Lwiz de Marilak vin pataje ansanm avèk nou se 22. 22 ki se boul balans ak planifikasyon, li mache ak moun ki pran tan yo pou mete bagay yo an òd. Li mache ak moun ki aranje afè l avan lè a rive. Se pa moun k ap fè tèt cho lè lè fè sa li rive. Ebyen, se nan optik sa a n ap envite w pran plim ou, pran kaye w, note boul n ap pataje ansanm avè w, maryaj loto 3 chif ak loto 3 chif n ap pataje ansanm avè w pou lè dat lan rive, pou lè lè an rive, pou ka sèlman al jwe. Pa tann se lè lè an rive pou retounen gade videyo a, ebyen l ap twò ta pou ou. Katriyèm boul lan kraze bòlèt lan, frape djapòt an, Sen Lwiz de Marilak an vin pataje ansanm avèk nou, se 46. 46 an ki se boul detèminasyon ak fòs, ebyen li se yon boul benediksyon ak rekòt. Li mache ak moun ki kontinye avanse menm lè gen obstak. E anfen, dènye boul lan kraze bòlèt an, frape djapòt an, Sen Lwiz de Marilak vin pataje ansanm avèk nou, se yon boul ki di w abòne ansanm avèk chanèl lan. Si w poko fè sa, bay videyo a yon like pou kapab ankouraje travay an DG an, pataje videyo a bay de twa zanmi w, ale nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt an Sen Lwiz de Marilak, tou pwofite di ki kote w ap gade videyo sa a. Ebyen, dènye boul sa a ki se 68. 68 an ki se yon boul benediksyon osi, li senbolize anpil rezilta, li senbolize gwo efò ak pasyans. Ann fè yon ti rekapitilasyon de boul nou pataje ansanm avè w yo. Ebyen, se 15, 22, 34, 46 epi 68. 15, 22, 34, 46 epi 68. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk maryaj kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Lwiz de Marilak vin pataje ansanm avèk nou pou 14 mas 2026 lan la. Ebyen, premye maryaj kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Lwiz de Marilak vin pataje ansanm avè w an, se. 15 par 22. 15 par 22, ki se yon maryaj an chanjman ki rankontre balans. Ebyen, li se yon maryaj an estrateji ki rankontre detèminasyon. Dezyèm maryaj kraze bòlèt an frape djapòt an Sen Louis de Marilac vin pataje ansanm avèk nou, se 46 par 34. 46 par 34, ki se yon maryaj fòs, detèminasyon ak pouvwa. Ebyen, li senbolize avansman. Pa neglije mete maryaj sa yo nan fich ou pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa ou an. Ebyen, n ap antre touswit nan loto 3 chif, kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Louis de Marilac vin pataje ansanm avèk nou pou 14 mas 2026 lan la, pou kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt. Ebyen, premye loto 3 chif, kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Louis de Marilac vin pataje ansanm avèk nou, se 152. 152, ki se yon loto 3 chif, pwoteksyon, elevasyon ak disiplin. Dezyèm loto 3 chif, kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Louis de Marilac vin pataje ansanm avèk nou, se 346. 346, ki se yon loto 3 chif, yon konbinezon loto 3 chif, detèminasyon ak fòs. Li mache ak moun ki kontinye avanse, menm lè mouvman yo pa nòmal, menm lè l pa ka jwenn rezilta dirèk, men l kontinye avanse, li pa dekouraje, li kontinye fokis nan sa li menm li vle reyalize a. Ebyen, n ap antre dirèkteman ansanm avèk loto 4 chif Sen Louis de Marilac vin pataje ansanm avèk nou. Ou menm ki poko abòne, fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Bay videyo a yon like, pataje videyo a bay de twa zanmi w, konsa benediksyon Sen Louis de Marilac a va miltipliye pa 2, a va miltipliye pa 3 nan lavi w. Ebyen, premye loto 4 chif Sen Louis de Marilac vin pataje ansanm avèk nou, se 34 46. 34 46, ki se premye loto 3 chif Sen Louis de Marilac pataje ansanm avè w pou kapab ede w asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt. Dezyèm loto 4 chif e dènye loto 4 chif Sen Louis de Marilac vin pataje ansanm avè w o mwayen de chanèl pa w la ki se Boulan Peyanm, se 15 22. 15 22, ki se yon loto 4 chif elevasyon espirityèl, ki se yon loto 4 chif avansman espirityèl e avansman finansyè. Ebyen, medam e mesye, nou envite ou an jwe nimewo sa yo nan fich ou pou kapab asire kraze bòlèt an pa w. E n ap tou pwofite envite ou mize ansanm avèk tèt frèt, mize ak konfyans, ak disiplin. Paske yon sèl konbinezon boul kapab chanje tout istwa yon vi. Yon sèl konbinezon boul kapab chanje tout istwa yon moun. Rete branche sou chanèl lan, paske jou nou pote vibrasyon ki ka ede w frape gwo lo, kraze djapòt nan bòlèt la.